Bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Queen Mazazi. 12 janvye. 12 janvye. 2010. 2010. 12 janvye. 12 janvye. 2024. 2024. Sa bay konbyen tan? 14 an. 14 an depi anpil frè nou, anpil sè nou pèdi lavi yo nan yon gwo tranbleman de tè ki te genyen. Anpil moun andikape akoz de 12 janvye 2010 lan. N ap pwofite nan moman sa a, nan jou sa a, pou nou bay yon panse espesyal a tout moun ki te pèdi lavi yo, ou menm ki te gen yon pwòch ou, yon zanmi w, yon moun ki te chè pou ou nan moman sa a, n ap pwofite voye yon ti limyè pou yo. Bonsoir, bonswa tout moun, non pa m se Claudine, Fort Dauphinoise. Donk mwen menm spesyalman, m te gen pwòch mwen ki te vrèman, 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 vrèman frape. Donk mwen te gen 2 kouzin mwen ki te mouri. W ap tande vwa moun nan, imajine w, w ap tande vwa moun nan anba dekonm. Humm, ou pa ka pran moun sa, moun sa pral mouri sou 3 jou. Donk mwen menm spesyalman sa vrèman, vrèman, vrèman fè m mal lè m tande y ap pale de 12 janvye. Se pou sa k fè pèp ayisyen, li lè li tan pou nou kapab met men nou ansanm, pou nou kapab sove Ayiti. Anpil krim, anpil moun ap mouri, anpil timoun y ap vyole. O Letènèl, o Jezi, di yon mo pou peyi Dayiti. Tout moun ki pèdi vi yo, n ap di yo rest in peace. Rest in peace. E nou tout ki la, se pa bon nou pi bon non. Si nou la, se pa bon nou pi bon non. Se gras Bondye fè nou, si nou la toujou. 12 janvye, se yon dat nou pa gen dwa jamè bliye nan vi nou. Nou pral priye. Nou pral priye, nou pral fè yon priyè pou peyi Dayiti timoun. Tout moun k ap swiv nou la nan live lan, tout moun k ap swiv videyo sa a. Nou pral fè yon priyè paske nou konnen peyi Dayiti p ap rete konsa jamè, jamè, jamè. Paske Bondye ki nan syèl la, l ap di yon mo pou peyi Dayiti. An nou fèmen zye nou pou nou kapab priye. Papa, papa, Dieu de Jacob, Dieu d'Abraham, Dye pa nou. Nou vin devan w jodi 12 janvye an, Senyè. Sa gentan gen 14 an. Kote anpil pitit ou yo te pèdi vi yo. Anpil pitit ou yo pye kase, men kase. O Letènèl, nou vin kote w, nou vin mande w padon pou peche nou yo. Nou pa bon, nou pa jis. Nou fè tout sa k pa bon devan w. Ou se yon gran Bondye. Peyi Dayiti nan men w. Tout pèp ayisyen nan men w, Letènèl. Mete fòs ou nan feblès nou. Pa kite nou dekouraje. Pitit ou yo ap pase mizè tout kote. Yo kite Ayiti ale Sendomeng, se pwoblèm. Yo kite Sendomeng, y ale Ozetazini, pwoblèm tout kote. Letènèl, di yon mo pou pèp ayisyen non Jezi. Kote n ap priye la? N ap priye la, Senyè. Ede nou pou nou kapab fè yon sèl. Ede nou pou nou kapab met tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Paske nou tout se Ayisyen nou ye. Mèsi pou sa w fè. Mèsi pou sa w ap kontinye fè pou nou. O non de Jezi pitit ou. Amèn, amèn. Gen ti chan ki di, Men dan la men konsa nou va mache nan lespri lanmou, linyon fè lafòs. Men dan la men konsa nou va mache nan lespri lanmou, linyon fè lafòs. Se te avèk nou Queen Mazazi. Se te avèk nou Jitka Dimitri Dorsainvil. Se te Mirdred Roche. Rub Claudine. Se te Queen Mazazi, premye rèn ayisyèn nan, ki renmen nou anpil. M ap di nou pèp ayisyen, an nou kenbe pye Bondye fò. Paske depi nou kenbe pye Bondye nou an fò, li pa gen dwa jamè lage nou. Yon lòt bagay ki enpòtan ankò, se len renmen lòt. An nou mete lanmou nan kè nou. Lè kan mwen di sè mwen, se nan kè m li sòti. Lè kan mwen di frè mwen, se nan kè m pou l sòti. Paske pa bliye Dieu est amour. Se yon sèl Bondye ki fè nou tout. Ke ou blan, ke ou nwa, ke ou wouj, ke ou kout, ke ou wo. Se yon sèl Bondye ki fè nou tout. An nou renmen lòt. An nou preche lanmou. Nou vle di yon mo avan n ale timoun? Nou tout se menm san nou genyen. Nou pa gen dwa nan goumen. Se mete tèt ansanm pou Ayiti rive pi lwen. An nou sispann avèk ipokrizi ke n ap mennen an. Paske nou se frè a sè, an nou tout viv byen. Renmen frè w, renmen sè w. M swete nou tout kolabore nou. Merci beaucoup m renmen nou tout. Mwah.